Yon kout chapo pou tout moun k ap tande nou la a. Jodi a, nou pral swiv senkyèm epizòd feyton sa sa. Yon feyton sou lavi, sou lanmou, sou relasyon ant fanm ak gason, ak tout sa ki makonnen avè l. Mwen se Zabèt. Bon, lè nou te kite Magarèt dènye fwa a, li te ale nan sant sante pou fè yon egzamen. Epi apre sa, li te pase nan komisarya pou depoze yon plent. Sandra menm ak Michèl, yo koumanse pale ansanm. Yo vle rejwenn lapè ak antant nan fwaye yo. An nou swiv pou nou wè kisa yo pral fè konkrètman pou yo transfòme lavi yo. Feyton w ap koute la a, se Limyè Lavi ak Beyond Borders ki pote l pou nou. Sèn 1, Nou lakay Kalito ak Fatima. Fatima cheri, ou la manmi? Mwen la wi cheri, mwen nan lakou a. Ou rantre ta jodi a papi, ou te gen anpil travay? Kijan jounen an te ye? Anfòm wi mama cheri. Sa k fè m vini ta a, se paske m te fè yon ti pase nan ba restoran jouk li jou a. An, se sa. Te kwè w te sispann al kote sa yo. Sa w al chèche nan ba restoran ankò? Ou pa bezwen enkyete w cheri. M t ap jis pran yon ti detant manmi. Men sitou, mwen te vle pale ak Michèl. Sa Michèl genyen? Sa k pase l? Bon, nou pale sou jan l ap viv ak madanm li. An, wi, Sandra! Mwen fenk kwaze l nan reyinyon gwoup fanm nan. Se premye fwa li te vini, wi. O, tout bon? Enben sa bon. Sanble Michèl kòmanse reflechi sou sa m pale avè l yo. Tèt misye di anpil, cheri. Men m panse li kòmanse chanje, wi. A wi, sa ta bon vre. Men m panse ou ta dwe kontinye pale avè l nan menm sans lan toujou. M ap fè sa, cheri. Paske antanke zanmi, li vrèman enpòtan pou nou fè efò pou youn ede lòt. Se sa menm, papi. Manmi Fa cheri, sa w panse si nou ta pase wè yo ansanm? Nou ta ka ankouraje yo vini nan rankont kominotè demen an. Men wi cheri, se yon bon lide papi. M pral mete tomat yo anndan epi m pral chanje rad sou mwen yo. Ebyen oke cheri m ap tann ou deyò a. Feyton w ap koute la a, se Limyè Lavi ak Beyond Borders ki pote l pou nou. Sèn 2. Menm jou a, lakay Michèl ak Sandra. Sandra! Sandra! Kote w ye la fanm? Gade yon mizè mezanmi. Bon kote fanm sa ye la? Ou annik ba l yon ti libète, epi li panse li ka ale kote l vle, lè l vle, jan l vle. Gade yon mizè pou gason. Bonjou cheri, men madanm ou. Kote w te ye konsa? M la m ap tann ou depi inèdtan, m pa janm wè w. Kisa w t ap fè? Ou genlè bliye. Mwen t al nan reyinyon gwoup fanm jodi a wi cheri. Pa vin mande m si m bliye. Nou te antann nou pou te retounen nan kay la a sizè. Men li setè pase la. Ou konn sa k pase? M pa vle w al nan reyinyon sa ankò, paske w ap manke m dega. O, cheri, mwen vrèman regrèt mwen te an reta. Eskize m. Pa fache avè m. Tanpri, kite m ale non. Ou kòmanse kwè nan tèt ou twòp nan kay la. Pa bliye se mwen ki chèf fanmi an. Mwen p ap kite w mache adwat agoch konsa non. Bon, epi m kòmanse grangou la a. Kot manje m menm? Kot manje w kite m mande w? Cheri, manje a potko fin fèt, m pral fin prepare l kounya pou ou. Kiyès sa, hein? Michèl, se Kalito wi. Mwen la ansanm ak Fatima. O! Kalito! Antre non patnè m. O, sa k ap fèt la menn? Enben, ou konnen, nou anfòm. Chita non ava. Talè wi menn, m ap pale a Sandra dèyè a. Sa w ap fè konsa, Sandra? Sispann fè tout bri sa yo non. Ou pa tande nou gen moun la? Bonswa Michèl. Bonswa wi Fatima. E, eskize m wi. Ou konnen, m te yon ti jan nève. Sa konn rive m wi pafwa. Chita non. Mèsi. Mwen pral ede Sandra nan kizin nan. Enben, pa gen pwoblèm. Dakò, Manmi Fa. Kalito, ou konnen m kontan, menn. Paske depi lè Stevenson pati a, m wè w toujou la pou mwen. Ou konnen, patnè m, se sa k zanmi. Men, jan m wè a, ou gèlè gen yon lòt pwoblèm. Wi monchè, madanm mwen ankò, papa. Manzè pran avantaj sou bon kè mwen genyen, jodi a, l al nan reyinyon gwoup fanm li an, li antre byen ta. Epi sa k pi rèd la, m antre nan kay la, m pa jwenn manje. M p ap tolere manzè soti konsa non, papa. Si l pa ka kenbe responsablite l nan kay la, en en, li p ap ka soti ankò. Men Michel, èske se chak jou l antre ta? Non, se premye fwa a wi. Men, sa k fè ou gentan pèdi pasyans avè l konsa? Li konn manke w dega souvan? E, pa vrèman non. Men, fò m jwenn manje lè m antre nan kay la menn. Oke. E kijan bagay yo ye sèjousi? M vle di, avan jodi a, èske pa gen chanjman menm ki fèt nan anbyans lakay ou? E, bon. Wi, m panse gen kèk ti chanjman ki fèt, wi. Vrèman? Di m non, ki sa k chanje? Nou pa fè diskisyon, jan sa te ye a ankò. Epi, m pa leve men sou li ankò. Monchè Kalito, ou konnen se kounye a w fè m wè ki kalite kontantman m te ka jwenn anndan kay sa a? M p ap pale fò. Kounye a, se Sandra wi k mande m fè bagay leswa. Pa di m! Ti gason, fanm nan sou sa toutan! Bon bagay! Bon bagay, patnè m! Monchè, ni timoun yo tou. Ondirè pitit gason m nan pa pè m ankò. Timoun yo vin pa pè m ankò vre non papa. Avan yè pou wè ti gason an vin mande m pou m ede l fè devwa menn. On devwa yo te ba l fè nan lekòl li a. Misye di m konsa li sispèk m ka konn repons lan paske l wè m eklere. Ou tande sa menn? Bravo! Bravo! M kontan tande sa wi patnè m. Men ou konnen bagay yo konsa l ye menn. Kote nou ye? Pase non, vin nan sal a manje a. Manje a pare, nou pral manje ansanm. O, Kalito, ann al manje non, papa. Manje a genlè prè wi. Bon, ann al non. Humm, bon manje, Sandra. Manje a bon vre wi. Men, Michel, poukisa nou te oblije tann Sandra pou fè manje a pou nou? E si nou tout te grangou nan kay la? Poukisa ou pa t prepare manje a ou menm? Ou pa konn antre nan kizin ou an? Sa w di la ou menm? Se tout bon sa m ap di w la wi. A Kalito, sispann ranse non menn. E pa ranse m ap ranse m di w. Bon, ou pral wè. N ap vini lakay mwen, epi mwen menm ak Fatima ap prepare yon manje pou nou. Se pa ti manje raz non, koupe dwèt! Ebyen, jan w ap di m nan la, madanm ou konn met kravat nan kou l tou, pou l al travay sou biwo? Ou komik wi Michel. Kòman sa? Men sa Kalito ap di w la se vre wi. Non gen bagay m pa konprann Fatima. Misye konn fè bon manje. Li gen yon poul li konn prepare lè m di w sa Michel se pa pale se koupe dwèt. Waw jan w di m la Fatima se tout bon vre hehey. Wi Tout bon vre wi Sandra. Kalito ede m anpil nan kay la. Epi nou konn pase anpil tan ansanm. Tout fanmi an. Nou renmen pale, bay blag, pataje lide nou, epi jwe ansanm. Bagay serye Michel, mwen menm ak Fatima, nou se de ti pijon k ap damou pi plis chak jou. Pa di m. Bagay serye patnè m. Bon, tande non, nou pase yon bon moman ansanm avèk nou la a wi. Nou pral ale kounye a. Mèsi anpil anpil pou manje a Sandra, yon bon manje. Wi Sandra, mèsi anpil anpil pou manje a. M kontan konn kay ou kounye a. Epi m kontan ou vin jwenn nou nan gwoup fanm yo tou. Pa gen pwoblèm mesyedam. Mèsi pou vizit la. Nou te pase yon bon ti moman ansanm. Sa te fè m plezi anpil. Wi, nou menm tou Sandra. Bon, pa bliye rankont kominotè demen an non. Tout moun ap la. N ap tann nou. M ap vini. M espere Michel ap vin ansanm avè m tou. Humm babay Sandra humm babay Michel. Humm Orevwa madan Michel. Michel patnè m. Enben, anfòm patnè. N a rewè. Enben, pa gen pwoblèm non. Kalito. Ok. Anfòm baz. Demen si Dye ve. Fatima, enben n ap wè wi. Ok N ap Michel. kwaze. Pa gen pwoblèm. E, Kalito sa, misye komik anpil wi papa. M twouve yo trè alèz moun sa yo. Ou pa twouve sa Michel? Fatima pa janm p ap ri. Hee m kontan wè moun sa yo wi. Bon, Sandra, ann ale non. M ap ede w met veso w dèyè. Oh, tout bon? M sezi wi. Mèsi anpil cheri. Jodi a se yon gwo jou pou mwen. Pa okipe w cheri. Se mwen ki dwe mande w eskiz, paske m te pale mal avè w talè a. M panse reyinyon gwoup fanm nan bon wi. Ou mèt kontinye al ladan yo. O! Mèsi anpil cheri doudou m. M kontan anpil. Ou konnen, m ap gen pou m al wè sè m yo demen maten, epitou, ou sonje m t ap pale w de Magarèt, ti nyès mwen an? An, Magarèt, wi, m sonje wi. N ap ba li tout konkou nou te kapab pou n kore l. Nou te ale lapolis, epi nan sant sante a tou. Men, ou konnen, li kontinye al lekòl la. Li pa fè twò bon nòt ditou ditou. An, m konprann. Fòk nou regle sa vrèman wi. Men, m kontan anpil pou Magarèt, paske li gen moun ki pou pale avè l, epi pou kore li. Li enpòtan anpil pou tout fanmi an rete solid, epi rete fò avèk Magarèt. Cheri, m fatige, m al kouche wi, m ap tann ou wi. Fè vit wi. W ap tann mwen? Ebyen, m ap vini tou wi. Sèlman Sandra, m wè w cho! Bon Michel, sa w gen la? M di w m ap tann ou. Fè vit non. Aswè a m pral kase fe w. M pral fè w rele m papi nèt ale. Feyton w ap koute la a, se Limyè Lavi ak Beyond Borders ki pote l pou nou. Sèn 3, Nou lan lekòl Magarèt la. Bonjou, mesye Ale. Bonjou timoun mwen yo, kouman nou ye? Nou trè byen, mesye Ale. Bonjou timoun yo. Bonjou, madam Chandler. Oke, mèsi. Nou mèt chita. Mèsi, mesye Alen. Timoun, jodi a nou gen yon bon nouvèl pou nou. Ki sa l ye, mesye Alen? Nou pral gen yon nouvo aktivite chak semèn kote ke mwen menm avèk madam Chandler ap fè pou nou. N ap gen de gwoup chita pale, yon gwoup fi, yon gwoup gason. N ap kòmanse jodi a menm. Madam Chandler ap gen gwoup fi a e mwen menm m ap pran gwoup gason an. Pa vre madam Chandler? Wi, wi, se sa menm misye Alen. Mwen kontan nou pral fè aktivite sa a. N ap fè l yon jan pou tout moun kapab alèz nan gwoup yo. Pou nou kapab pale sou tout kalite bagay nou vle. N ap kapab pale sou eksperyans nou fè tou. Konsa, youn ap aprann nan men lòt. Nou kapab pale sou yon pakèt bagay nou pa janm konn abitye pale tou wi. Tankou lanmou, relasyon ant fi ak gason. Epi, dwa nou antanke tifi ak tigason. Ou konn sa k pase? Menm jan mesye Alen di l la, n ap kòmanse jodi a, apre asanble a. Èske nou dakò, timoun yo? Wi, madanm Chandler! Oke, mèsi madanm Chandler. Nou fini pou kounye a. Nou mèt ranmase materyèl nou, epi prepare tèt nou pou chita pale nan gwoup yo pita. N ap wè talè. Hey! Mwen pa ka tann pou n kòmanse aktivite gwoup chita pale a. M panse l ap enteresan anpil. Ou pa kwè sa, Magarèt? Wi, m panse sa wi. Petèt, n ap kapab pale sou sitiyasyon ak misye David. Woy! Non, non, non! Tanpri Zazou, m pa vle pale bagay sa ak lòt timoun yo. M pa vle tout moun konn sa. M konprann ou Maga, men ou pa gen pou wont la a. Epi, nou pa oblije vin sou sa touswit, men aprè yon tan, nou ka pale sou sa. Ou pa panse sa? Li ka itil pou lòt ti medam yo pa pran nan mera. Ou konprann? M sipoze ou gen rezon, men gen anpil lòt bagay ki pi enteresan nou ka pale nan gwoup la tou. Ou pa bezwen krent non, mwen gen anpil pwoblèm tou ak mesye m nan. M ap tou mande madam Chandlè kèk ti konsèy. Mwen renmen madam Chandlè anpil, ou pa renmen l tou Zazou? Mwen renmen l wi. Se li m pi pito nan tout pwofesè yo. Mwen menm tou. Li trè senpatik, li konn anpil bagay. Anplis, ou santi w ka fè l konfyans. Ebyen oke, n a pale de sa avèk li yon lòt jou. Oke Maga, men yo pral kòmanse. Ann ale, n a pale plis pita. Dakò. Feyton w ap koute la a, se Limyè Lavi ak Beyond Borders ki pote l pou nou. Nou salye tout moun k ap tande nou la a. Nou fenk sot tande senkyèm epizòd feyton sa sa a. Nou kontan la ak ou nan emisyon Twoke Lide sa a. Mwen se Sabèt. Nan feyton an, nou wè anpil moun ap pase alaksyon pou transfòme lavi yo. Kalito ak Fatima, madanm li, ap ede Sandra ak Michèl. Y al vizite yo lakay yo e y ap ankouraje yo. Nan lekòl Magarèt menm, pwofesè yo ap mete kèk sistèm sou pye ak timoun yo. Pou yo ka trete pwoblèm fè bagay ann echanj favè. Nou gen kèk envite nan emisyon jodi a. Nou pral pale avèk yo sou enpòtans pase alaksyon genyen pou koze vyolans sou fanm ak enfeksyon VIH sida. N ap gade kijan tou moun gen pouvwa pou koumanse fè chanjman nan pwòp vi pa yo e nan kominote a. Jodi a nou gen avèk nou tou Estè, li se yon manman 4 pitit. Byenvini Estè. Mèsi Zabèt, mwen salye tout moun. Nou gen Samyèl ki la tou. Samyèl se yon envite kay la. Samyèl gen 6 pitit e li gen yon biznis nan kominote a. Samyèl, kay pou ou. Mèsi Zabèt, mwen kontan la ankò. Mwen salye tout moun k ap tande nou nan emisyon sa a. Epi nou gen twazyèm envite a ki se Tamara, li abitye vin nan emisyon ansanm avèk nou tou. Tamara se yon ajan sante ki konn fè kawonseling sou kesyon enfeksyon VIH sida. Kay pou ou Tamara. Mwen salye w Zabèt, mwen salye tout moun k ap tande, mèsi paske w envite m. Mwen kontan vrèman dèske nou la ansanm avèk mwen. Bon, an nou antre nan koze a non. Nou te wè Jan Michèl te fache akòz Sandra te anreta. Tamara, èske w panse misye te gen dwa fache konsa? Zabèt, ou konnen, chanjman pa yon bagay ki fasil pou moun ditou. M panse Michèl ap fè efò pou l chanje. Sandra ap chanje tou. L ap dekouvri yon nouvo li menm e l ap jwenn yon nouvo fòs. Antouka, si se te madanm pa m, li pa t ap janm ka pran avantaj sou mwen konsa. M pa t ap janm kite sa fèt. Sa w vle di pa pran avantay? Li jis al nan yon reyinyon. M pa bezwen konnen sa l t ap fè. Sèl sa m konnen, li gen responsablite okipe mari l. Pwen ba. Samuel, tande non. M panse gen bagay enteresan k ap pase antre yo. Relasyon yo ap chanje. Michel vin rekonèt li pa t dwe pale konsa ak Sandra. Li gade anndan tèt li, li menm rive mande eskiz pou sa. Mwen menm Samuel, pou m ta mande madanm mwen eskiz, ki koze sa atò? Ah, Samuel! Se yon senp respè youn pou lòt. M pa konprann kalite respè sa a. Y ap pale, y ap kominike youn ak lòt. Se yon bon bagay, m panse. Pati sa montre jan gen plis kè kontan lè de moun marye youn respekte lòt. Wi, egzakteman. An nou gade Kalito ak Fatima. Mwen renmen jan yo pase alaksyon konkrètman pou ede Michel ak Sandra. Èske nou te wè jan yo t ap pale avèk yo? Yo esplike Michel jan yo konn fè manje ansanm lè yo lakay yo. Kisa nou panse de sa? Èske nou panse gen bagay anndan kay se fanm sèlman ki dwe fè l? E èske nou panse gen lòt bagay se gason sèlman ki dwe fè l? Ki koze sa atò? Mwen menm, Samyèl, ou p ap janm wè m ap fè manje pou fanm osinon lave rad pou fanm. E poukisa, Samyèl? Tande non, m pa konprann nou. Mwen se gason, m ap travay, m ap pote manje nan kay la, m pwoteje madanm mwen ak timoun mwen yo, sa se dyòb pa m. Dyòb madanm mwen, se pou li okipe timoun yo ak kay la, pa gen anyen nan sa non ki konplike. Woy! Samyèl! Gen anpil moun ki panse menm jan avè w. Se sa k pwoblèm nan. Menm mari m konsa tou. Li p ap janm met pye l nan kizin nan non. A! Enben, an nou pale sou wòl gason ak fanm genyen. Wi Zabèt, nan relasyon kote fanm ak gason pataje pouvwa yo egalego, youn ede lòt. Yo pa rete kole anndan wòl sosyete a defini pou gason ak fanm. Pa gen kesyon de responsablite gason, responsablite fanm. Youn kapab ede lòt nan tout bagay. Kisa nou panse de chita pale nan lekòl Magarèt la? M panse li pa bon pou pale sou koze fè bagay ak timoun yo non Zabèt. Sa ap fè yo gate twò vit. Se sa k fè ou wè timoun yo antre nan fè bagay bonè sèjousi. Sèl bagay nou ta dwe aprann yo, se abstinans. Abstinans lan, se ankouraje yo pou yo pa fè bagay ditou jiskaske yo marye Zabèt. Kisa? A non! Abstinans se yon chwa, se vre, men se pa sèl opsyon ki egziste. Fòk timoun yo konnen lòt opsyon ki genyen. Se nan edikasyon y ap aprann bon chwa pou yo pwoteje tèt yo. Chwa? Chwa tou? Pou fè bagay adwat agoch, sèl chwa timoun yo genyen, se pa fè bagay ditou. Se pa vre, yo gen lòt chwa. Men yo dwe jwenn bon edikasyon ak bon enfòmasyon pou yo rete an sante. Gade Magarèt, si yo te konn pale avè l sou kalite gason tankou David, li t ap gen plis konesans pou l pa tonbe nan pèlen. Oke, Samyèl Estè Tamara. Men, m ta renmen nou gade yon lòt aspè ankò. Nan koumansman emisyon an, nou te pale sou lyen ki egziste ant vyolans sou fanm ak enfeksyon VIH sida. Ki jan nou panse makonnay sa a manyen zanmi nou yo nan feyton sa a? Se vre Zabèt, sa fè m sonje Michèl ak Sandra. M konnen Michèl kòmanse kontwole kòlè l yo e gen mwens vyolans nan kay la. Men, m sonje yo ta pral fè tès VIH sida, men nou poko konnen rezilta a. Ou gen rezon. Nou poko konnen rezilta. Men kèlkanswa rezilta tès yo, yo toujou kapab amelyore relasyon yo, respekte youn lòt pi plis, pa vre? A, se yon bagay nou konnen. Se konpòtman Michèl ki mete Sandra an danje pou l trape VIH sida. Nou sonje lè Michèl t ap fòse Sandra fè bagay san kapòt la? Wi, se vre. Ann gade Magarèt ak David menm. Se kounye a m konprann sitiyasyon jan Magarèt t ap viv la. Lòt jou, mwen te pale yon ti jan di sou Magarèt. Men, mwen pa t reflechi sou kesyon VIH sida sa a. Se kounye a mwen vin konprann David mete Magarèt an danje pou li trape VIH sida. Se sa, Samuel. Men, sa pèmèt nou tire yon konklizyon pou jodi a. Vyolans sou fanm ogmante danje pou fanm ak tifi trape enfeksyon VIH sida. O wi, Zabèt. Mezanmi, lè a rive. Fòk nou ale. N ap di tout moun mèsi ki te patisipe nan emisyon sa a. Mèsi, Zabèt. Pa gen pwoblèm. Mèsi, Zabèt. Mèsi tout moun ki te aksepte tande nou. Orevwa. Mèsi, Zabèt. Mèsi tout moun ki te aksepte tande nou nan emisyon sa a. M ap tou pwofite di tout moun ki te jwenn chans patisipe nan emisyon sa a, eseye mete mesaj ke yo pran yo an aplikasyon avèk lòt moun k ap viv nan antouraj ou. Mèsi tout moun. Mèsi Samuel. Mezanmi, pa manke branche pwochen epizòd pou nou konnen sa k ap fèt nan rankont kominotè a, ki aksyon ki pral fèt e kiyès ki pral fè yo. N ap jwenn tout repons sa yo nan pwochen epizòd feyton sa sa a. Mwen se Zabèt. Mwen di nou tout mèsi anpil pou atansyon nou. Orevwa. Feyton w ap koute la a, se Limyè Lavi ak Beyond Borders ki pote l pou nou. Feyton sa sa ou sot tande la a, se yon reyalizasyon Repanse Pouvwa ki nan Fondasyon Limyè Lavi ak Beyond Borders. Script orijinal feyton sa a sòti nan Racine Voice, adapte pa Djaloki Desab ak Repanse Pouvwa. Moun ki jwe nan feyton sa a se. Katiana Stephania Niquès. Pierre Marc Arthur. Jolène Sincère. Grégoire Francito. Caroline Saint-Jean. Avril Abenson. Daphné Jacques. Jackson Pierre.